De mo sou konjonkti peyi a, sou deklarasyon adrès a la nasyon Premye Minis Ariel Henry e Guterres li menm tou li pale sou konjonkti peyi a. Yo trete de mouvman sa k ap fèt nan lari an de se gang ki pran lari an. Ou menm Killick, antanke ansyen prizonye politik, ou pran prizon nan batay sa, kòman w konprann deklarasyon Premye Minis Ariel Henry? Bon, avan mwen avanse sou deklarasyon yon voryen, yon pa itil, yon sinik kòm Ariel Henry, nou vle salye lavi Papa Desalin. Lavi Papa Desalin di kisa pou nou? Lavi Papa Desalin vle di tout geto yo, tout zòn rezistans yo andedan peyi a, fòk nou mete tèt nou ansanm. Paske jodi a, nou bezwen yon konsyans nasyonal pou nou retire peyi nou nan sa l ye a. M vle pale de Bèlè. M vle pale de Riyèl Maya. M vle pale de Lasalin. M vle pale de Belekou. M vle pale de Bouklin. M vle pale de Boston. M vle pale de Simon Pele. M vle pale de twazyèm sikonskripsyon an jeneral. Jodi an se pa moman pou nou nan kout bal antre nou. Se moman pou nou met tèt nou ansanm pou nou retire Ayiti nan sa l ye jodi a. Nou menm kòm ansyen prizonye politik, moun ki soufri.